Onè respè lasosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Yes, jodi an nou nan, kòman m te ka di sa, nou nan bwa, nou nan forè, nou nan, m pa konnen, nou deyò, nou nan lanati, men sa k pi enpòtan. Nou tounen pou yon lòt ti videyo ki p ap dire twò lontan. Anpil fwa nou di li p ap dire, men li pran plis tan ke nou panse. Men si se le ka, bon, kisa nou ka fè? Nou jis ap pale, n ap di sa nou panse, e petèt ke sa n ap di an, li ka afilye avèk yon moun, ou pa janm konnen. Jodi an, rezon ki fè m ap fè ti videyo sa, se paske mwen vle pale avèk nou apwopo de sa k ap pase sou entènèt lan, quand il s'agit de yon bann tit ki egziste. Mwen reyalize anpil nan nou, anpil nan nou, swadizan, ki lage kò nou ba tout kalite moun ki ba tèt yo pote tit ki pote non. Ke yo pote non sou tit enfliyansè, coach, advisor, konseye, konsiltan, otè sesi, otè sela. Mezanmi, fon ti relax. Paske anpil nan moun sa yo ke nou lage kò nou ba yo, an reyalite, gen anpil nan yo ki pa kalifye pou tit lan. Epi, yon lòt bagay nou dwe konnen tou, se ke nan lavi, al lekòl sèlman pa ase pou fòme tèt ou. Lekòl bon, men fòme tèt ou tou se yon devwa li ye. De jou an jou, se responsablite w pou fòme tèt ou tou, an deyò de lekòl. Li pa sèlman lekòl. Si se jis w ale lekòl sèlman epi se tou, then gen anpil bagay ke w ap manke. So, fè li devwa w pou w fòme tèt ou. E ou ka fòme tèt ou tout jan. Pa rapò avèk lòt demach ke ou fè pou fòme tèt ou nan diferan aspè, nan tout bagay, ou ka fòme tèt ou. Paske de tout fason, toutan nou sou tè an, lavi an elle même se yon lekòl ke li ye. Pi gwo inivèsite a se lavi an. E anplis de sa tou, jan m di an, se pa tout bagay ke nou jwenn nan liv, se pa tout bagay ke yo ekri, se pa tout dekouvèt ke yo fè epi sa di tou. Paske nou vini sou tè a, an reyalite, nou vini, gen de bagay nou vini pou nou viv yo, pou nou fè eksperyans. Alò, se lè w viv bagay yo, fè eksperyans, ou ka di vrèman ke ou gen yon konesans oubyen ou gen yon ide. Men toutan se moun k ap di w oubyen se moun k ap esplike w, li pi fasil, plis w ap tande moun sa yo, yo gide w, yo kòmsi yo mennen w nan lòt direksyon, e se wè w wè ou toupatou, ou pèdi w nan tout kalite direksyon, epi ou kite vrèman wout desten w. Alò, mezanmi, fè atansyon avèk tout moun k ap ba tèt yo tit. Wi, li enpòtan, li toujou enpòtan, men premye coach nou ta sipoze genyen, premye coach nou ta sipoze genyen, se vrèman se bon sans nou. Bon sans nou jwe yon wòl enpòtan. Anpil fwa nou prive tèt nou de bon sans nou, nou mete yon distans antre nou avèk bon sans nou, paske nou tèlman pa konekte a tèt nou, nou tèlman pa kwè nan tèt nou, nou tèlman pa konnen egzistans nou, enpòtans egzistans nou, nou tèlman pa konn pouvwa ke nou genyen, nou dekonekte de tèt nou nèt, konplètman. Se kòmsi nou initil, se kòmsi nou limite. Nou limite, fò nou toujou ap, se kòmsi nou oblije konte sou yon bagay à l'extérieur de nous-mêmes. Li toujou bon, jan m di an, fòme tèt ou. Tout sa ou fè pati de sa, paske plis ou fè eksperyans, se leson, ou vin gen yon matirite, tout sa se sa k ap ede w avanse nan lavi an, nan jan w ap fè desizyon. Men bon sans nou se tout bagay lan. Lè nou konn tèt nou, lè nou konn kiyès nou ye, premye coach ou gen an se bon sans ou. Ou ka itilize l, epi l ka gide w. Epi ou gen dwa, se si ke ou ka ale vè yon lòt sous, epi li konfime sa w santi a, sa w panse an, epi w viv li, whatever. Men, pa kòmsi lage tout nou menm sou, kòman m te ka di sa, swadizan coach, enfliyansè, otè sesi. Mezanmi, se pa vre. N ap viv nan yon sosyete, n ap viv nan yon, kòman m te ka di sa? N ap viv nan yon sistèm ki baze sèlman sou foulay, ilizyon. Anpil bagay se fè wè, se fè kwè, men se pa reyalite a. Anpil fwa, lè nou vrèman itilize bon sans nou, lè nou konekte a tèt nou, kòman m te ka di sa, nou gen yon koneksyon, nou gen yon koneksyon, nou an kontak dirèk avèk reyalite nou. Paske n ap viv nan yon sosyete kote sosyete a pè tout sa ki reyèl. Tout sa ki reyèl. Yo plis alèz a tout sa ki se yon ilizyon. Yo pi alèz pou yo kwè nan yon rèv ki pa la oubyen fè sanblan, men yo pa vle antre an reyalite oubyen fè fas avèk reyalite yo. Alò m ta swete nou pa tonbe nan sitiyasyon sa paske gen tèlman tit deyò an, e se pa pou san rezon ke nou ka wè, sitou nan social media yo, tout moun gen privilèj pou yo ba tèt yo tout kalite tit ki egziste, tout moun genyen privilèj pou yo di sa yo vle, epi dèfwa, w ap mande tèt ou, kèt, kòman sa se fè ke yon moun ap swiv moun sa? Paske li enpòtan. De nos jours, tan nou presye. Tan nou presye. Rezon ki fè tan nou presye, paske nou nan tan Aquarius, kote tan de konesans, konesans trè, trè enpòtan. Sa vle di ke plis nou pral rive nan yon pwen kote ke konesans ap gen plis valè ke lajan. Si w gen konesans, ou gen yon richès ki p ap janm ekspire, yon richès ki p ap janm depreciated, ki p ap janm pèdi valè. Ok? Sa vle di plis ou mete konesans nan ou menm, l ap pi bon pou ou. Paske lè w pèdi tan w, w ap swiv yon sèten karaktè oubyen whatever tit yo pote an, epi ki p ap itil ou anyen oubyen ou p ap aprann anyen k ap itil ou, pi devan ou pral regrèt. Pi devan ou pral regrèt. Nan moman n ap viv la, mwen, m ap eseye di nou sa de jou an jou, e de jou an jou li vin pi reyèl. Se kòmsi nou wè l klè ke lavi an pral kanpe sèl jij antre nou. Se pa kòmsi nou pral di, lavi an pral jije nou pa rapò avèk chwa ke nou fè, desizyon ke nou fè. So, sa vle di ke eseye bay sosyete sa. Mwen, m di nou sa toultan. M di nou sa toutan, toutan. Paske sosyete ke n ap viv lan, li se pwodui sistèm Matrix lan. Sosyete an baze sou yon bann ideyoloji, filozofi, tout kalite bagay ki soti de Matrix lan, paske se sa li ye, yo design li, yo trase l menm pou sa. Sa vle di moun yo ankò, plis kòmsi ou se pwodui sosyete an, konpòtman, atitid ou, tout, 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 vin, kòm te ka di, se kòmsi se yon bagay ki pwograme, ki pwograme. Se pou sa anpil fwa li enpòtan lè nou konnen enpòtans dekonekte, dekonekte de Matrix system nan, dekonekte de sosyete sa, e panse pou pwòp tèt ou, panse pou ou menm, antre nan ou menm, konekte avèk ou menm. Yo vin tèlman kòmsi yo pwograme nou pou yo ka byen manipile nou. Sa vle di ke nou, si ou pa ka panse pou tèt ou, se yon pwoblèm. E toutan ou depan de sosyete a, de sistèm nan, se kòmsi ou tounen yon gren k ap alimante ideyoloji yo a. Antouka, m swete nou panse a sa. Fè atansyon, fè atansyon. Jere tèt nou. Ankò yon lòt fwa, onè, respè, paske se sa sèlman ke nou merite.